Yeah, m panse sa. Yo, gade, lè m ap jwe, se maestro m ye. M pa chante anpil kounye a, non. Wendy gen anpil hit tou. Wendy gen, m panse hit, Wendy gen plis hit pase w. E wi? Bon, tanpri. Paske Wendy, avantaj, m pral ba w sa k pase. Wendy plis fè stop and drop flow. Misye plis fè. Sa w rele, w ap pale de, kisa w rele hit menm? Non, sa fè m di sa. Ban m kòmanse nan hit avè w, ban chak sa m ba w w ap ban m yon pa Wendy. Wendy gen hit, respè pou li. Chak sa m pral ba w w ap ban m yon hit. Non, m pa fanatik Wendy konsa. Bon, Andy m ba w men nonm nan nèt se hit. Men nonm nan. E li te gen di mwen an, e li te di mwen ki te di mwen sou li a. Yeah, yeah. Non, premye album nan li te hit nèt. Sa vle di, ou rete la, kounye a an al nan yo gen. Non, gon mizik ki pa, mizik Blood yo pa t hit. Mizik Blood yo pa t hit? Non. Kisa w rele hit? Epi si m chante l, tout moun ap chante l? Mizik Blood yo, wi. M pa menm kwè moun nan live la konn kiyès ki mizik Blood yo non. Ok, ou di mizik Blood yo, on album gen 15 mizik. Sa e album pa m li ye. Ok, on album gen 15 mizik, ou chwazi on grenn ki pa t hit. Ok, sa e album pa m li ye. Kounye a kite m pale w de album sa sèlman gen 14 hit. M pral ba w pawòl. Si m te ka. Non, sa te hit. Sa te hit. M pa menm ko al nan album avè w non, men chalè a. Kès li men chalè a? Premye ti trap ki fèt lè m fè l, nèg yo di yo pa konprann ki mizik Fantom fè la. Where my thugs at? Where my gangsters at? Where my bloods at? Where my niggas at? Men sa, men sa, men ou pa konnen ben kan di w de tòg. Yo, kès ou di w pa konn men chalè a, monchè? Non, mizik sa, non, serye, bon, ou te fè videyo a, tout bagay, monchè. Ok, nou soti nan men chalè a. Gade, m ap pran grenn pa grenn avè w avan m rive nan album, wi. Kot fanatik Wendyy yo, ba m bay Fantom mizik Wendyy yo non. Paske m pral ba w diferans ki genyen an. Wendyy flow Wendyy yo pi fasil. Pèp la pi fasil pou ka konnen yo. Men tandi ke ou menm, w ap flip flow, w ap flip rhymes. Epi ban m di w pawòl, ban m di w pawòl, gade flow fasil yo m kite yo deja, ebyen m pa t ap janm grandi vre mesye. Ebyen kòman pèp la pral fè repete flow fasil yo? Epi yo konn, kòman yo fè konnen yo? Ou konnen, ki pèp la pral fè ok. Kòman yo fè konnen yo? Kòman yo fè konnen yo? Bon menm si yo ekri, gon nèg ki ekri lèzòm fòkè. Tout geto yo. Lè mwen wè yo. A men bon, fanatik Wendyy yo ap ba w la wi. Non, epi m ap ba ou wi. M ap ba ou wi. M pa konn album avè w, ba ou lèzòm fòkè. Tout geto yo. Lè mwen wè w. Pouki ou pa t konprann mwen? Asefi. M ap ba w pou m di w sa sèlman. Pou kont mwen m lage ki rete klasik nan tout istwa mizik rap solo yo. Pou kont mwen. Bon, Asefi te kraze peyi a. Pou kont, Asefi se sèl mizik ki te ba kanpe anfas Klass. Pa fè sa. Lè sa Klass vini met pye. Klass vini met pye. Klass vini met pye kou, li met pye, Klass vini met pye sou kou tout bagay, met tout bagay. Epi Asefi kanpe la, l ap bat, li mache jwe nan tout kote ak grenn Asefi a. Bon men kounya la, bon, wè m pa pral nan album avè w. Men m gon dechaje gen 4 an la k ap bat moun. Jiska prezan m ap annik rive, nèg mèt jwe 10,000 album m ap annik monte se djam di sa gen 9 milimèt yo monte m kraze pwogram nan plat m fini avè l. Yo pa gen manti w ap bay tèt ou Gandhi. M pral poze w kesyon. Respekte gade. Bon bon Gandhi. Gade. Bay Seza sa k pou Seza. Non m fèk di w sa, m sot ba w moun ki ka kanpe nan hit anfas ou yo, e m di w konsa ke. Gandhi, Gandhi prèv la gwo wi, afè moun jwe avè m sou stage pa gen moun nan rap la ki ka fè sa menm. Dayè m pral ba w prèv la byen grenn, mwen menm pou kont mwen tout bagay sa sou do m di an ale. Ok. Ok, nan tout fenomèn, nan tout fenomèn ki pase yo, e kiyès ou panse ki te relativman ba w presyon? E ke se swa Blaze One, paske te gen yon peryòd ete fenomèn nan te Blaze One li te ye. Big man, Apre sa l vin, li vin m ap di w, m ap di w, m pa pran presyon. Okontrè, lè m wè yon rapè ap fè bagay, m bat bravo pou l konn poukisa. Mwen menm pou kont mwen, m pa ka goumen, m pa ka fè yon game non, Guy Gandhi. Poukisa pou m pran presyon nan men w la? M just konn tèt mwen, se sa m di w. M pa konn sa moun fè. Ou fè pa w la, sa se pa w. But Fantom ap fè pa l la. E prèv la byen gran devan je w gen Gandhi depi 2004 a nos jours. Tout jenerasyon k ap pase la, ou janm tande non Fantom pa lonmen ladan l? Non, m te di sa dènyèman. M pral just di w yon sèl pawòl. Rap mouri apre 10 janvye, kiyès ki reveye la once again Ayiti? Sonje! Sonje! Lè m antre apre, m fè gade, tranblemanntè pran m 12 janvye New York, mwen m dwe antre nan 13 janvye pou m vin nan videyo e teyat. Mwen e Mamako, nou pa ka vini, m fè prèske 6 mwa New York. Lè m antre Ayiti, menm wout lakay mwen, tèlman tout bagay kraze, te gon bagay ki rele tèt kafou nan ri de la Réunion e ri Sent-Onore, nèg yo te konn fè chak swa. Lè m rive, se sèl mizik Blaze One ki t ap jwe tou piti nan radyo, se Federal. Vwala, e Federal, m t ap reflechi. Ok, ki t ap jwe, m tande, ki t ap jwe, men moun pa t sou rap. Apre sa, tout bis Kafou Fèy nèt, se yon sèl bagay m tande k ap jwe, bagay Locha Remy, lòt bagay. M di, ki radòt sa? M antre nan bouf, m fè once again, mwen Madòti. Epi n lage l, bim! Tout rapè sòti tèt yo nan twou y ap fè mizik kounya. Yeah, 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 yeah. Men, e se peryòd sa tou ki pral bay Blaze One, e sa fè m di w tou, èske ou pa santi Blaze One kòm yon menas? Non monchè, bon Blaze One, m konn Blaze One lontan, m konn Blaze One depi nan NGF monchè. M bay Blaze One pa t janm ka yon menas pou mwen patizan. M respekte tip la, m konnen l fò, m ba l respè l. Men menas pou mwen, moun pa menas pou mwen patizan. Ou konn kilè w pral wè menas mwen, lè w fè yon trak epi ou depanse kòb la, w di Fantom men kòb pa l, w di nèg la men kòb pa l la, mete n sou menm trak epi m ap montre w ki moun ki menas la. Konbyen kòb, konbyen kòb pou m ba w pou m ba w pou fè yon album avèk Big Jim? Big Jim? Ah, m pap ba w manti, fò w ta bay Big Jim 30 mil US, fò w ban m 30 mil US. Bon, bon, paske e Sniper Steve J. Bryan l ap pede mande w kisa w panse de Big Jim, kisa w panse de Big Jim. Bo, Big Jim, oh Sniper, ou la, Big Jim, Big Jim, Big Jim se yon gwo gwo bout rapè men m twouve ki parese man. Paske lè w ap gad Big Jim la, Big Jim parèt nan Rockfam, Big Jim lidè Rockfam whatever nenpòt jan w ye a. Nan lidè a nan men nan kisa m te di w se nan volim rap. W ap gade Big Jim te depase tout nèg yo nèt. Nan volim rap Big Jim. Fò n pa bay tèt nou manti. Men kounye a gad Big Jim kounye a Big Jim lontan la patizan. Big Jim tèlman parese Big Jim gen tout tan sa menm yon EP Big Jim pa janm sòti. E pa kapab Big Jim pa kapab. Konprann? Non, Big Jim nan son bèt. Men, e m panse pwoblèm Big Jim genyen, e te m te fè yon konparezon online paske yo t ap mande m e ant ou menm avèk li, m te bay men pwen fò nou chak. E m panse, jan m te di a, si se sou albòm, m panse w ap bat. Men si se yon 16, m panse Big Jim ap bat. M pa kwè non. Hey piti. M gon de, m gon bagay papa depi wè m annik fin pran kouk lan met mouchwa m nan tèt mwen m antre nan bouf la pa gen kaka ladann non patizan. Pa gen sa non. Gad bon, w ap demanti tèt ou banm konbyen mizik ou tande m fit sou li moun bat mwen. Deja Oh, Natural Bliss lan. Natural Bliss la, Natural Bliss te move sou li. Li move, èske l bat Fantom? Se sa. Non, sa se gou l ye, gou varye. M gen dwa di. Gou pa gou varye, men nan ki sans ou di Natural Bliss move, li move. Ou pa m di w anplis se rap ou te bat, se rap m te bat, se apre kounye a m di w rapè ekri yon sèl jan FANTOM. Selon te, yo, se gade, se punchline yo pou gade avèk flow. Ba, bon, non, pa flow, pa yon moun ki ka fè, gade, non, verse nan 16 ba m ka fouti 50 flow. Non, m dakò. M te di sa tou, m te di sa. E, awogans mwen pa gon rapè ki gen sa. M te di sa. O, janm oze, nèg yo pa oze. M te di sa, pa egzanp, w ap wè nan di, fou, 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 pop, pop, chap, chap, devan. Banm chita grandi. Sa nèg yo pè fè nan mizik e li m fè. Yeah, pa egzanp, non mizik ou te fè. Ann pran SAL, gangster. Lè m antre sou, m annik antre, lè m vini, nèg yo byen pran, ranje chita tann nan mwen. Tout nèg ki met vwa nan SAL nan gangster, nan studio a. Lè m antre nan studio a, m mete yon premye vès tou sou. Nan de, m tou dòmi nan bouf la. Nan demen lè m leve m tande m k ap rap, m di, oh, ki bagay sa? M di, sa k sòti nan bagay sa? San lave je m, san anyen, m tou leve m di ban m tande sa m te fè a. Lè m tande m wè k ap rap, m di oh, apa e kleren k ap rap la sèlman. Gade gade ki bagay sa. Big man vin gon dyab ki monte nan tèt mwen anndan bagay la, m di nèg la se yon ti wonm, m pran premye kou m. M di nèg yo lage m anndan bouf la. Wè tèlman m vin rive m ap fè chèlbè, m fè chene a bagay la, wè p Yo, e se sa nèg pa atann yo m fè. Yeah. M di w, youn nan bagay ou te fè ki etone m, se lè w te fè m ap tchoup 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 tchap tchap devan. Tchoup tchoup tchap tchap boum boum. Boum boum devan. Aprè onomatope, epi onomatope yo gen sans. Paske depi w konn son, Ayisyen nou pale avèk son. Mwen fouk m antre anndan kay la, m blo m fèmen pòt la. So pou nou menm son yo gen sans. Epi son yo gen sans. So m di yo, piti sa pa mal. Lè sa m di piti sa pa mal. Piti sa pa mal. Ok, mwen grandi. Mwen pa bon blanch, mwen pa bon blanch. Konprann? So m di piti sa pa mal. Konprann? M panse on stage. Pa gen moun ki ka fè je. Gade, pa gen moun ki ka fè sa menm. Non. Se sou se love, pa gen moun ki ka fè sa. Tande m, on stage. Tande sa m ap di w la. Gen Topi X. Bouda Nini. Genyen Calibre. Genyen Masta Precha. Topi X pran frèt ale retou. Nan men. Topi X pran baton ale retou nan men. Gen Masta Precha, gen Trouble Boy. Genyen Wendy. But Wendy gon avantaj, se ke moun yo toujou konn tout chante l yo. Oh eben mwen menm pami yo pa konnen. Gade pa gen moun ki gen plis hit pase m non. Le 9 me w ap konprann. M ap jwe 17, m ap jwe 16 mizik, 16 hit. Non, ou gen anpil hit. Ou gen anpil hit. E mwen m pap ba w manti. Te mèt, sèl moun mwen panse ki gen hit.